Prezans nou la jounen jodi a, se pou prezante yon nouvo estrikti sendikal ki fèk kreye nan Polis Nasyonal peyi Dayiti a, ki rele Sendika Nasyonal dè Polisye Ayisyen, Synapoha. Misyon prensipal nouvo estrikti sendikal sa a, se defann dwa ak enterè polisye ak polisyè nou yo, san nou p ap bliye pèsonèl administratif yo. Estrikti sendikal sila a se rezilta ak konsiltasyon polisye ak polisyè fè pou mete kanpe yon antite ki la pou fè lyezon ant polisye yo ak wo kòmandman Polis Nasyonal peyi Dayiti a. Yon mannyè pou reflechi sou bon kondisyon sosyal ak travay epi materyalize yo pou chanje sitiyasyon lavi gason ak fanm k ap sèvi anndan enstitisyon Leta sa a. Nouvo estrikti sendikal sa a se yon altènativ nou ofri frè ak sè nou yo k ap bay peyi a sèvis lajounen kou lannwit, san plenyen, san grate tèt, yon mwayen pou eksprime yo epi fè revandikasyon yo pase san gwonde ak bouch louvri. Nan sans sa, estrikti sendikal sila pral sèvi pon ant baz polisye yo pou tande, pran, ekspoze, pote ale pi wo bann ak divida revandikasyon bay otorite ki nan tèt polis la pou jwenn bon jan solisyon nan respè youn pou lòt. Revandikasyon sa yo konsène pi bon kondisyon sosyal ak travay ki defini sou plizyè pwen n ap site tankou, Fòk Leta revize gri salaryal la yon mannyè pou djodjo polisye yo ap touche a kadre ak kou lavi a ki pa sispann monte pwa. Bay polisye ak polisyè ak fanmi yo aksè pou jwenn swen sante nan kèlkeswa lopital ki genyen nan peyi a, daprè kouvèti ki nan asirans medikal Leta bay la. Amenaje blòk sanitè, mete elektrisite ak bon dòtwa nan komisarya yo pou polisye ak polisyè yo ka jwenn bon espas ki sanble ak kote moun rete pou yo repoze ak travay kòrèkteman. Bay polisye ak polisyè yo mwayen teknik ak taktik pou fè travay yo nan konbat ensekirite ak tout move zak malonèt kòmsadwa. Revize prim risk ak sa ki sou kat debi Leta bay la, ki souvan pran tan nan wout avan yon polisye rive jwenn grapday ki sou li a. Revize epi etabli, nan transparans, chema ak kondisyon pou polisye ak polisyè dwe swiv pou jwenn grad anndan enstitisyon an. Etabli yon mwayen ki chita sou respè pou rezoud tout kalte pwoblèm ki genyen nan polis la ak pwoblèm aryere salè. Revize ak wo kòmandman an yon fason pou polisye benefisye bous pou etidye anndan enstitisyon an, souvan ki toujou fèt sou baz ti zanmi. Fè mwayen pou bay bon jan asistans ak paran polisye yo lè yo mouri epi kesyon frè desè, frè lanmò nan kad travay yo. Travay pou rive bay polisye yo asistans jiridik lè yo pral devan lajistis ak devan enspeksyon jeneral. Chèche konnen epi rezoud frè transfè polisye yo de yon depatman a yon lòt. Sou kesyon lè polisye revoke, abandone epi mouri pou lajan pansyon li te kotize travay la pa pèdi. Travay pou polisye yo gen bank san yo pa yo nan Lakwa Wouj pou lè yon polisye nan nesesite. Sekirite se yon syans, se zafè pwofesyonèl. sekirite ak mwayen ki disponib san restriksyon ak konpòtman responsab. Nan sans sa a, n ap voye yon gwo salitasyon espesyal bay Direktè Jeneral Lapolis la, ki se yon polisye egzanplè, pwofesyonèl, chaje ak eksperyans. Nan sans sa a, n ap mande pou otorite peyi a trete DG PNH la ak pwofesyonalis, san gwo kòlè pandan n ap salye CSPN nan e mande yo pran bon jan dispozisyon pou sekirite etabli nan peyi a kòmsadwa. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, ap raple travay sekirite pa fasil nan tout peyi sou latè, epi l mande anpil sakrifis, epi l mande anpil sakrifis. N ap raple tou, gen yon bann ak pakèt kamarad polisye ki fè vrè tou peyi san chapo nan kad travay yo.